sa m te fè? Ou achte vye bèt la, ou lage l nan lakou a. W ap chache l pou kenbe l, ou pa ka wè l. Hein? E yo pale m pou yo, wi. Yo pale m piga m lage bèt yo. W ap chache l la, ou pa ka wè l. Hein? Ki derespektan sa? Mesye Tiyòm! O! Konpè Junior! Rive non, rive non, rive non, konpè Junior! Monchè, o! Kòman ye, patwon? Non, non, pa ban m lanmen non, paske djab sa m achte l, yo di m piga m kite l atè. Ah, ok, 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 ok. Sa, èske li fanm blan? Sa se djab la sa. Yo di depi nan men m pa gen dwa bay moun lanmen. Ah, ben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi, w ap pwoteje, mèsi, w ap pwoteje lavi m. Ok, ok. Paske si m sali w la, li ka manje w. Ah, ok, ok. Se misyon an, wi, misyon an vin di w akonpli la. Ya, nou kenbe misye la, nou mare l nan rak la dèyè a, nou sere l byen fon. Misyon akonpli? Wi, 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 misyon akonpli. Men sa m t ap di a, se poutèt sa depi avanzyè m achte pil met nan radyo m pou m te ka pran nouvèl. Ah, monchè, misyon akonpli, monchè. Pou m te ka pran nouvèl. Monchè, o, ou bon vre, o. Ah, m di w, m ap trete w, m ap trete w, menm si m ba w lanmen, m ap trete w. Ou p ap pran anyen, ou p ap pran anyen, ou p ap pran anyen, m trete w. Ou fè kè m kontan, wi. Ou fè kè m kontan, wi. Ah, monchè, ou fè, men djab yo, men djab yo. Mwen, wi, ou konnen sa, monchè, tou kraze. Ou fè kè m kontan. An nou pati non, lè m misye non. Kite nèg la ap dèyè la, kite ti bat kò la ap bay sekirite, m di. M ta wè misye, m anvi wè misye, m anvi wè misye. M te di nou piga nou te touye misye, wi. Non, monchè, m di ti bat kò la, depi m wè nèg la vle, tankou isi, vle ale la, pi pase kèk kout baton la pou li dous. M ta wè misye. Nèg la dous. M ta wè misye, monchè. Mennen m wè misye. Ale non, ale non, ale non. Konyon, mennen m wè misye. Mennen m wè misye. Ale, monchè. Mennen m wè misye. Kyèt mesye. E kounya m vin wè bagay la wi. Manman m te di piga m te bandi. Lekòl yo mete m wi, men kounya la m Pòtoprens m lage tèt mwen nan bandi, touye moun, kidnape moun. Men kounya la m vin andeyò, men m nan mawon toujou. Ou wè bagay la? Men sa yo t ap di a wi. Ou konn tande yo di konsa wi bouch granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa santi. Ou wè si m te koute yo, sa pa t ap rive jiske la non. Tchen mesye o, men kounya zam mwen nan men m, se nan valiz m oblije genyen. Non mwen mesye ki toujou batman mesye. Hein? Haa mesye ou wè bagay yo. E yo di konsa depi w nan san w nan san nèt. E bandi pou m mouri. M ap mouri bandi. Menm si lè bandi mouri yo pa gon bèl antèman, bandi mouri tankou chen. Sa fè mwen m pito mouri tankou tig, mwen m ap bandi. Mwen menm, bandi li ye tonton. Baz m pral fè la. Mesye, vi bandi yo pa bèl menm non mesye. Kounya la se pil cha yo voye pou yo kwape nou nan peyi a mesye. Hein? Gade yon istwa mesye, m pa janm panse si bagay yo t ap bon konsa non mesye. Anben, si e konsa vre, yon lè, Ayiti ap chanje. Si yo ta fè sa vre, kit Ayiti chanje l pa chanje, mwen menm bandi pou m mouri. Ou konnen frè Adelson sa k pase, m te oblije rive Pòtoprens. M pa t gen chans rive esplike w, esplike, eskize nou ke m ta prale Pòtoprens paske m te gentan jwenn yon woulib, men m te gentan jwenn ak pastè a, m te gentan fè l konn sa. M te, ou konnen, m te vin bò isit la, m pa t vini, m te, m vini men m pa t vin avèk tout rad mwen. Men pandan m vin fè lide m ap rete. Pandan m jwenn woulib la, m te sot oblije kouri ale Pòtoprens. M te tou ale m al pran rad yo. Ou konprann? A tout m fin bay misye kou a. M wè misye tonbe. Men mwen kè m sote a se ke kounye a m pa konn si yo te peze nan raje a. Epi pandan misye sot tonbe a, m pran imite pastè a, m leve. A tout sa se soulaje misye kase. Li gwo sou kòt li ki te kase. Paske yo bay anpil kou nan bò kòt. Sa w ap di konsa piti? Lè se lopital, pandan m al lopital la, yo mande m lage 100, pi 2 lit san pou m ka pote a pou yo ka met sou pastè a. Paske pastè a byen grav kounye a. Kounye a la, pwoblèm ki gen la, tout chay yo se sou nou kounye a la. Travay legliz la se sou kòt ou ye kounye a, paske ou konnen. Se sa k fè, se sa k fè fò w wè lè n ap pral fè vizit misyonè, nou pa dwe ale nou de sèl grenn. E nou pa dwe lage pastè a pou kont li, n ap nan ajan fè retou misyonè. Nou konn jan bandi yo ye, jan zòn nan frajil. Anben, fòk ou ta mennen m lopital la, paske fò m al wè pastè a. M pral met rad yo lakay la, epi m apral jwenn ou pou w mennen m lopital la, paske ou konnen m fè m apèn rive la, m poko rive lakay la. Ou poko manje? M poko rive lakay la. Ebyen, m lage m wi. Anben, n ap wè talè. Ok. Salut moun. Monchè, konpè Junior, ou mache avè m twòp la wi. Ou mache avè m twòp wi. Non monchè frè, nou konn arive, ou konnen fò nou sere l wi. M ap swe san rete la wi. Ou konnen fò nou sere l wi paske nan ti wout sa, nan zòn nan la, tout sa pa, moun tout sa pase, fò nou sere nèg la wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou mèt ann ale. Wi, wi, m santi m anvi wè misye. Non monchè, nou konn arive, mwen vini, m konn. Oh, kout ti bat kò. Apa w sòti? E la wi, e la afè a, la nou te mete misye. Konpè Junior! Nou te mete misye? Ou pap vin jwe a vizaj mwen la non! E la nou te mete misye. Ou pap vin jwe a vizaj mwen la non, konpè Junior! Non, ou konnen frè a mwen, m pa ka ba w manti monchè. E la nou te kenbe misye, la menm misye. Ou pap vin jwe a vizaj mwen non, konpè Junior! Men kòd yo, men kòd yo nou te mare misye a wi. Konpè Junior, mwen m se nèg ki pa jwe non. Atye! Mwen m se nèg ki pa jwe non, konpè Junior. Lè gade pastè a pran tèt ti bat kò wi. Ou konnen nèg sa yon nèg fyen ye, anvan yo di de pawòl epi li ka pase kondisyon a pastè a wi. Men wi se sa l ye. Genlè ti bat kò negosye avè misye. Genlè pastè a di y ap bay ti bat kò lajan. Ti bat kò lage misye. Anben si w wè sa, m ap manje ti bat kò tou kri. A mwen m te pale, mwen m te pale ki nèg ou ye, m te di, lè w ap travay avèk frè Gentilhomme ou pa ka trayi, m te di nèg la, fè travay li byen. Ou gen rezon paske ou te kite l veye li ou t al chache m. Si gen pou manje, se ti bat kò pou m manje, m p ap manje w. Pa gen pwoblèm non. M pa konprann kòman nèg sa fè fen an konsa monchè. On travay m bay fè konsa, bon m mare bouch nèg la. Lè gade lage bouch li wi, li pale avè l. M ap manje ti bat kò. Se swa m al entèpele dyab la pou m rale l mennen vin jwenn mwen pou m manje l, oubyen m fè pa pran nouvèl li menm, m kwape l m al voye l nan lanmè, oubyen m fè sa m vle avè l. Ah non, nèg sa merite pou bay dyab manje vre wi. M pa prete non, m gon dyab m pral rele. Ah fò nou ta chache wi pè, ann al chache misye la gade la nan zòn nou toujou. Ou mèt al chache misye, si w jwenn li wa ban m nouvèl. Ok, ok, m ap fè nan zòn nan la m wè si m gentan wè l. Dakò gason m nan, m pa rete. Mesye oo! Men ni wi, men ni, men sa m t ap di a wi. Pou dyab la, li panse misyon sa se yon misyon k piti l ye wi. Li panse misyon sa se yon misyon k piti l ye, men sa m t ap di a wi. Ayayay, gad misye. Ou wè li? Ou wè li? Bonswa medam. Oh, sè Nathalie. Oh. Genlè n ap tann mwen lontan la. Dat n ap tann ou la pitit. Nou pran anpil tan la kanpe wi. Sa w ta bare m medam? Sa w ap fè? M al chache dlo pou m met lakay la, m ap lave. Sa w ta bare m? Sa w ta bare m? Men dat n ap tann ou nan sèvis la. An palan de sa, nou pral nan sèvis, se pa vre? Bon, si pandan n ap mache nan lari a, yo kidnape nou. Pastè a ki pastè antanke yon gason, yo kidnape l. E nou menm ki fi? Bagay sa a, Medam, fòk nou panse ladan l. E a paske m pè nou, men pastè a gason yo pran mwen, nou menm ki fi. Fò nou fè atansyon. Li ap pwoteje nou kanmenm. Bonswa medam. Bonswa. Anfòm, gras a Dye. Wè nou kanpe la. Wi. Nan sèvis nou prale la. M byen kontan jwenn ansanm avè nou paske nou t ap chache la wi. Nou pa tande yon nouvèl nan zòn nan? Sa k ap pase la? Frè Nikola vini. Oh! Wi. Li vini talè a. M sot jwenn ansanm avè l la, li poko menm kwè li poko rive lakay li. Kounye a la, li te di m pou l al avè m nan wè pastè a. M gen yon lòt ide, m ta vle pou nou ka m fè prizon mòn nan pou pastè a kounye kouche lopital e grav anpil. M ta priye pou li. Paske fò nou ta pase kote frè Nikola pou nou te ka jwenn li epi te ka akonpaye nou pou nou ka ale depi nan montay la. Kounye a nou pral chache l. Wi non, ann ale kounye a paske pa gen tan pèdi. Paske pastè a twò mal. Frè Nikola! Frè Nikola! Frè Nikola! Frè Anderson! Wi. Bonswa medam yo. Mwen chache. Bonswa. Nou kontan nou ka wè w. M pa t gen tan pou m te gentan eskize nou m ta pral Pòtoprens. Ou konnen m te kite rad mwen Pòtoprens kòm m te rive al dèyè yo. Konnen m te jwenn yon woulib. M te gentan voye di pastè a sa, men se menm m pa t gentan gen pou di sa. Pandan m jwenn yon woulib, se m oblije al pran yo. Men pandan m vini an, y ap di m yo te kidnape pastè a. M vrèman sezi wi. Kidnape, tèt chaje. Li vrèman grav. Men eskize m, m fè fò n ale. Kote m te di nou mwen avè nou t ap pale, nou t ap al lopital la. Wi. Men nou fè yon lòt ide paske fò n ale priye nonm nan nan kontre pastè a paske. Ah, ok. Men nan jan l ye kounye a li angaje, fò n priye pou li anvan n al lopital. Nou pral nan mòn nan? L ap enpòtan, wi, l ap enpòtan. Lapriyè a bon anpil. N ap ale. Kite m gad kilè l ye la. Waw. Li gentan fè anpil lè la wi. Ou wè la e la pou m ateri baz mwen fòk m chache moun met nan baz la wi mesye. Fò m fè yon temwen. M ap fè yon ti lè la ankò epi m pral pran lari paske ou konnen kounye a frè m. M pa lib. M pa lib non. Polis dèyè m la, yo bay adrès kote m ye bò isi a la nan zòn nan Kako a la, m pa yon nèg ki lib non. M se nèg ki pou pridan. Epi cha blende mesye, yo voye wi. Bon mesye o! Ah mesye, kounya nou nan cho wi. Oh! Zo lanfè! Apa zo lanfè ap pase byen lwen. M pale w zo lanfè. Gade pwoblèm mesye mwen oh! Apa zo lanfè ap mache djanm tou. Ak gen la. Anvan plis pale te m wè pye a, te m wè pye a men. Oh oh! Ah pye, gade oh oh zo lanfè apa pye a geri. Ah mesye. Gen moun Bondye renmen vre wi. A bezwen lanfè kòm kounya w geri sa nou fè ee baz pi rèd sa w panse. Non pastè a te di depi m te fin gaya m te dwa konvèti anpi m pat pral la. Ah pastè a te di depi w te fin gaya pou konvèti. Ah non men chita m pale avè w men chita. Monchè te m di w yon bagay. Se pa yon moun ki pou di w sa fò w tou deja met sa nan tèt ou. E yo konn di konsa pa gen sa w fè jodi a. Pou panse, ane ap pase, mwa ap pase, pou l pa gon, pou l pa gon tras dèyè l. E, ou konn konbe moun ou fizye legliz la? Ou konn konbe fidèl ou fizye? Kounye a pou ta di w ap pot tèt ou ale legliz la, pou yo touye w. Hein? Sa w panse menn, ou konnen menn, la nou antre nan baz menn, ou konprann n ap fè baz nou, kounye a mwen m ap bòs ou menm w ap dezyèm chèf. Sa w panse? N ap fè lajan menn, n ap fè kòb menn, n ap vire bagay yo lòt fason, yo di w bandi, bandi nèt menn. Nou nan san, nou nan san nèt menn. Hein? Vini, vini avèk nou. N a fè yon nouvo pa chak jou. N a fè yon nouvo pa chak jou. Pou Siyon patri nou. Pou Siyon patri nou. N a fè wout pou Siyon, bèl Siyon, peyi Sovè nou. Kretyen, ann avan pou Siyon, se bèl, se bèl peyi nou. Alelouya, amèn. Wi, mwen ap swiv ou. Nou konnen pou ki moun nou pral priye, prensipalman pou priyè a. Nou vin la se pou nou kapab priye pou pastè nou. Nou pral konsantre nou, konsakre nou devan Bondye pou nou kapab lapriyè. Ann nou apwoche pou nou kapab kenbe men ansanm, pou nou kapab lapriyè. Non papa, tan twò tan wè m ap pase la frè m dèyè moun te ye la pou ede m chache bòs la. Paske misye fè m mal, misye lage m nan raje ap mouri frè m. Ye m ap pouri pa e sa yo frè m, kout pye ap tonbe atè. Se pa ou menm a pastè a te sove m la frè m, m te ka mouri frè m. Monchè. Bòs la ta mouri. Monchè, ou wè mwen menm la? Mwen se pa tchwe m ta tchwe bòs la ankò. Mwen se ansent m ansent bòs la m pa wè kilè pou m akouche l sou lanfè. Ou wè misye fò m akouche misye kanmenm a kout bal. Mwen menm, oh, sitou deja misye gon pakèt lajan menn. E mwen k konn kot lajan sa yo. Yo konnen e mwen menm ki te alye misye. Tout bagay misye se nan men m yo te ye. Menm si m te gentan pran valè nan lajan, men m pa t pran anpil, men m konn tout kote tout lajan yo ye nèt. Ou konprann? Gen kle biwo misye yon kote men misye te bay, men fò m fizye misye pou moun nan ban m kle a. Mèsi Senyè. Mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Amèn. Èzili! Agawou! Èzili fanm blan! Kriminèl pase san! Sekirite demanbre! Pitit gason, se kiyès ou ye? M pa wè kiyès non. Poukisa w rele m isi? Papa se pè Jantiyòm. O! Pitit gason m, chwal mwen, kisa w bezwen m fè pou ou? M te lwen la wi. Monchè, menm si w te lwen w ap vin pre wi. Te m ba w ti kleren pou w bwè anvan. Anvan ke m pale avè w. Se sa k fè m renmen w, se sa k fè m, i bon wi, se sa k fè m renmen w wi. Pale avè m pitit mwen. Monchè, papa, m vin kote w. Paske tout sa m fè pou misyon an akonpli, misyon an pa ka mache. M voye wòch nan dlo fè misyon an pou touye pastè a, misye pa ka touye pastè a. Paske sa misye fè pou pastè a mouri, pastè a pa ka mouri. E m vin kote w pou ban m fòs pou m touye pastè a. Pitit mwen, m toujou ba w fòs wi. M toujou ba w bon bagay wi. E tout sa wòch nan dlo fè, yo bon wi. Se ou menm ki mal bay regleman an. Anben la a, pou byen di w, pliske w pa ka fè travay la, pou m tann ou pou w fin fè tout travay la, fò w degaje w la a pou w ban mwen ti chwal la. Lè m di w ti chwal la, ou deja konnen kisa. Ki ti chwal ye la papa? M pa gen chwal non. Menm bourik m pa gen. Menm m pa konn sa w di a non. Chwal m t ap ba ou a m pa ka pran l. Se ti pastè a. Sa e pa yon chwal li ye ankò non. Sa se yon bèf. Yon gwo towo bèf. E pa menm chwal m t ap ba ou a. Ou pa konn gou bouch ou. Pitit mwen, lè m pale w de chwal, Se ti anfan w lan. Se ti anfan w nan wi. Se li menm m pale w wi. Ou gentan konnen ti gason w nan. Monchè papa ee m pap ka ba w ti gason an non. Kòm se mwen avèk konpè Wòch nan dlo k ap jere misyon an ee kòm madan konpè Wòch nan dlo ansent ya tout garan. Sa w panse si w pran manman poul konpè Wòch nan dlo a pito? Pitit mwen, W ap panse avè m wi. Ou fon gwo chwa pou mwen wi. Sa a gen garanti. Ebyen ou konn sa w ap fè pou mwen. W a pral kote wòch nan dlo. W a pral di wòch nan dlo se li menm menm ki pou tiye madanm ni. M ap ba w yon ti regleman, epi w ap pote l bay wòch nan dlo. Di l pou l prepare l pou madanm nan. Se wòch nan dlo menm ki pou touye madanm nan se li ki pou banm vyann nan la va leve l epi la mennen l ban mwen kote w konnen an. Ok papa pa gen pwoblèm non men an kondisyon m konn ou menm depi w wè ti tak kleren moun ou fè tripotay pou nenpòt bagay piga w mete m nan cho avèk konpè wòch nan dlo non m konn ou menm depi w jwenn ti mayi griye ti pistach ou ti vyann ou ou pale pou tout bagay. Piga w mete m nan kont avè l non, m konn jan w saf. Si w fè bagay yo jan m di w la, tout bagay ap soti byen. Men yon sèl bagay, sa pa ka peye pri pastè a non. W ap toujou sou menm delijans lan. On sèl bagay, m p ap rete paske m te lwen. M ale, m ale, m ale, m ale! Oh! Dyab la ale wi. Dyab! Ok! Anben, m p ap rete non. E met gason sou, depi wè sot pale avèk dyab yo konsa, m santi m, m santi m dyab, m santi m ta vole, m santi m ta ponpe wi. Depi wè m, depi wè m fin pale avèk dyab yo konsa mesye. Mesye o, pouki, pouki se pa mwen ki te dyab mesye? Poukisa se pa mwen ki te dyab? Hein? Gad kòman dyab la kale je l mesye! Poukisa se pa mwen ki te dyab mesye? Pouki m pa t dyab? On ti kal dyab m ye, m pa fin dyab nèt non. Epi lè moun yo wè m mesye, yo konn s on gwo dyab m ye wi. Adje mesye o, m pa rete non. M p ap kite kleren an pou ou non. Ou panse m ta pral kite kleren an pou ou? M p ap kite kleren an pou ou. M achte kleren pou lajan mwen, ou panse m ta pral kite l pou ou? M pati. Men dyab la o, men dyab la, men dyab la o, men dyab la. Yo wè jodi an m ap mache, yo di se dyab la, se mwen menm o. Ayayay. M santi m ta tounen kote dyab la wi. M santi, m santi, m santi m ta rete dòmi avèk dyab la wi. M pa pral a tout kleren an non, fò m ba nou ladan l. Malgre se pa nou ki te ede m achte l. Men dyab la o, men dyab la. Men dyab la, o, men dyab la. Yo wè jodi an m ap mache, yo di se dyab la, se mwen menm o. Yo wè jodi an m ap mache, yo di se dyab la, se mwen menm o. Men dyab la, o, men. Depi maten nèg ap pase mizè. Mwen panse yon vye bèf nan plenn nan. Monchè, kounye a la nou sot mare w la nan remiz kote pou yo manje. Pou yo bwè vye ti dlo yo nan ravin nan la. Nèg bay poze la. Nèg travay rèd jodi a. Vye bèt sa yo rete pou yo kase senti moun jan yo fè moun mache nan raje. Tout bagay pyè an mwen vin fini nan plenn. Ban m yon ti poze tann bèf sa yo plen fal yo la. Toulèka, nèg te yon ti fatige la wi. Ban m fon ti lage kò m la. Oh! Koupa vye dlo! Ah! Ou gen pou w ap dòmi vre. Koupa! Ay, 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 oh! Sa k la konpè? Sa k la konpè? Ay, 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 oh! Depi n granmoun pa jwe. Ay, bobo! Depi n granmoun pa jwe. Sa k la konpè? Ay, bobo. Gras a mizèrikòd. Oh, sa k la konpè? Sa k la konpè? Monchè konpè. Ou rive sou mwen tou an djab. Djab. M toujou konnen se djab ou ye. Jodi a. Ou gon foli di plis. Bon konpè, ou konnen se nan plenn nou ye la. Oh, oh. Konpè, sa k vin pase la? Kisa djab la di? Oh, pè a, pè a, pè a, pè a, pè a, pè a. Fò ti chita la pou esplike m. Se djab la. Fò ti chita la pou esplike m. Genlè djab la gen bon nouvèl. M te pati m t al Ozanglè, m te tou mache a radyo. Pase se yon ti sèvant m te bay yon kout bout, m te fè l fou. M pa t a radyo a pou l te ka bay nouvèl la sou radyo. Pou m te ka tande. Men radyo a an pàn pil. M pa tande nouvèl li, m pa konn sa k pase. Monchè konpè Dlo, te m esplike w sa m gen pou m esplike w la. Lage, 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 lage. Tande sa m pral esplike w la. Èske se pantalon w mete pou w al touye yon moun? Dyab la voye pou touye madanm ou. avè ti pitit ki nan vant li a, pou mete l sou tab, pou ba li manje. Ou menm ki pral leve l nan simityè, ba li pou l manje. M pa konn kòman w ap fè sa. O, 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 pè a, pè a, pè a, pè a. Fò w gen kè paske lè w ap sèvi dyab, lè w se on nèg lè w ap sèvi dyab, fò w asepte tout sa k byen ak tout sa ki mal. Avantyè la ou fè yon boul bòlèt, dyab la ba w yon boul bòlèt, gade, gade vye bèf ou gen tout maten an. Hein? Avantyè la, w ap mennen yon zonbi anlèvman, e pa de bèf ou pa gentan achte. Non, Pè a, pè a, pè a, pè a. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. M bay kote dyab la, dyab la te di. Dyab la te di, tande, tande byen sa dyab la te di m wi. Se ou menm menm ki te mennen m kote dyab la. M pa ka vin avè yon bagay ban mwen kounya. M te di dyab la, mwen menm, m ta pral sèvi l. Se pou l te fè m gen kòb, se pou l te fè m gen pitit, se pou l te fè m gen mache sou kat wou. M pa t mete fanmi nan bagay la. Kòmsi konpè Wòch. M pa t mete fanmi nan bagay la. Madanm pa m lan, m pa t mete l nan bagay la, pè a. Konpè Wòch nan dlo. Konpè Wòch nan dlo, met sa nan tèt ou byen. Kòmsi ou panse dyab la ta pral ba w lajan, li ta pral ba w boul bòlèt, pou panse li pa ta pral tire yon revanch konsa? Pè a. Bon, dyab la di m se ou li t ap manje. Dyab la di m se ou li t ap manje. Pè a, ban m di w yon bagay, pè a, ban m di w yon bagay. Madanm pa m lan, pè a. M konnen, m konnen. A ti pitit pa m lan, pè a. M konnen vre w se nèg ki renmen ti graten w. Se nèg ki renmen ti zizye poul. Men konpè Wòch nan dlo, si moun pa rantre nan jwe dyab, fò w gen kè w. Pè a. Sa gentan fè tout vye tchwivo ta fout fè m la, pè a. Monchè konpè Wòch nan dlo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Se dyab la w ap sèvi. Men sa dyab la genyen konsa? Pou m gon ti Anderson ki pa menm vle sèvi, li ta manje l pito, pè a. Dyab la pa pral nan misye, ti misye twò piti. Dyab la pa pral mòde misye, misye twò piti monchè. Dyab la se gwo moun li bezwen manje monchè. 24 desanm nan, se fèt lwa a, se fèt dyab la. Dyab la di nou pa ka pran pastè a, e fòk madanm ou pase. Ou konn sa k pase, pè a? Ou konn sa k pase, pè a? Sa k pase a ou poko di m li non, ou pa t di m w ap pase. M pale w, m pale w, pè a. M pale w. Kòm ou di w ap jere misyon an, w ap bay madanm ou nan plas dyab la, pou dyab la manje. Ou pa bezwen pè, lage misyon nan men m. Anben kounya la frè m. Lage misyon nan men m. Depi madanm ou mouri la, a vye bèf yo pral plase. M ap pran dyab la wi, dyab la wi. Dyab la poko, m te pase yon kondisyon a dyab la, li poko ban mwen, li te di l ap ban m kòb. Tout sa l vle, tout sa l mande m ap bay li. M konn dyab la gon sipriz pou mwen. Ou pa wè dyab la mete m mache avèk yon fanm, e zile fanm blan. Sa m pa ka depoze l menm. M wè sa wi. E vye fanm mwen, m marye avè l. Ou gentan byen pase wi nan dyab la. Te m ale konpè wòch nan dlo, m pa prete non. Ou mèt lage kò w wi. M pral wè si m al bò ti grizèt la. Ok, lage kò w, lage kò w. Pou m al bò ti grizèt la, m achte yon pil met nan vye radyo a. Fò m tande nouvèl. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Fò m tande nouvèl. Sonje, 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 nou ta pral nan domino a. Monchè, domino pa enterese m kounya la. Monchè, m gon men domino ki rèd wi. Depi m mache a mouswa sa, ou konnen nou p ap pèdi. M konn sa konpè. Men pa gen pwoblèm. Misyon akonpli. Ou pa ka arete m mal non, koze mwen avè w ki parèy nan zòn nan pou nou kraze nèg yo. Konpè Wòch nan dlo, misyon akonpli. Ou mèt la konpè a. Premye ti pitit mwen. Jan m renmen vye ti madanm mwen. Premye ti pitit mwen pral ban mwen. Kounya pou m tiye l. Pou mwen menm menm. Pou dyab la rann mwen bagay sa, rann mwen gwòsè frekantite sa pou m al tann goud pou li. Men, lè nèg ap sèvi dyab, fò w mete gason sou ou. M ap bay li, m ap bay li. Se kòb m bezwen, kòb m bezwen. M bezwen fè lajan, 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 lajan. M ap bay li. Bon, m pa wè lè pou m al tann goud sa. M pa wè lè pou m al tann goud sa. M gentan wè aksyon m pral fè yo. M te pale a madanm nan, m te di dyab la pa pran yon fwèt. Kounya fò l reziye l. Sa m vini, fò l pran wi. Oh!